Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Kòman tout jou nou pat pale yo, m pat poste video? Kòman nou ye? Kòman fanmi nou ye? M konnen ak Jezi tout bagay trè byen men malgre n ap tribile avèk maladi nanm nou. Ou menm ki gen yon nanm ki ap trakase w, M poste video sa pou nou, pou nou ka wè engredyan yo, men ki gen yon nanm ki ap trakase w, pa regrèt kontakte m. Ok. Anplis ankò, m pral pran yon ti tan pou m salye tout ansyen abòne m ak nouvo abòne m ak yon moun ki voye yon moun vin abòne sou chanèl la. Se pa montre m pa ta montre nou kòman pou nou koze konpoze resèt dechouke nanm nan non. Nou pa bay enpòtans. Pa menm lè nou vin sou chanèl la, pa menm like nou pa like videyo a. Pase nou gade l, nou ka kite yon kòmantè men jamè banm pous la ki pou ede m ansanm avèk chanèl la. Lè konsa tou m pote neglijans pou nou. E pa lage m ta lage yo pou moun ki ap di m lage videyo a sorry pou nou paske m pat ka lage videyo resèt dechouke nanm nan. E pa dat m sou rezo sosyo m pral gen 2 zan pa menm a 10,000 abòne m poko ka rive sou rezo a e pou yè a m ap travay sou rezo a. M pa touche nan youtube timoun m poko touche nan youtube paske bon nou pa ede m kòman m pral fè touche nan youtube. Si w ap poste videyo resèt pou moun yo pran yo pa ede w ou pap ka touche nan youtube m poko m fè nou konn sa m poko touche nan youtube lè nou wè m pote yon resèt m bay li. E pou volonte m ki fè m bay li. Men se pa pou volonte pa nou paske nou pa ede moun. Ayisyen pa ede moun. Moun ayisyen ede moun ki gen bèl kay, bèl chato k ap montre yo anndan kay yo, k ap poste mari yo, pou yo ka fè zen, pou yo ka fè tripotay nan sa. E moun sa yo nou bezwen. Moun ki ap montre nou bèl kay, bèl kabann, bèl pisin, bèl sesi. Se nan bagay sa yo nou pran tiz. Sa vle di nou pa espere ak sa. Si nou te konn ede moun, tout moun t ap espere avèk yon bagay demen, nou pa konn ede moun. Nou pa ede moun. Se moun ki ap fè bòz mache, ki ap poste bagay, se moun sa yo nou wè moun ki aletranje, dyaspora, men ti malerèz parèy nou pa ede. Ebyen ou menm ki gen yon nanm ki ap trakase w, w ap bezwen lwil masketi. Apre sa lòt lwil sa yo, m pa site non yo, si yon moun bezwen. Depi l fè videyo sa rive avèk 500 abòne, epi m ap ba nou tout sa ki nan videyo a. La m gen tout kalite lwil la devan m nan la. M gen rapadou, m gen ze kana. M gen tout kalite lwil. Men ou menm si w ta bezwen konn ki lwil, Pran telefòn vwazinay ou, telefòn zanmi w, abòne. Fè videyo sa rive avèk 500. 500 like, 500 abòne. Epi m ap lage tout resèt dechouke nanm nan ba nou. Chanèl mwen poko grandi, gen resèt m pa ka lage. Sa t fè m lage resèt, se pou nou ede m grandi chanèl la. Bon, nou p ap ede m grandi chanèl la, epi nou bezwen resèt dechouke nanm. Kijan m fè pral ba nou resèt dechouke nanm? Pou moun ki di m, gen resèt m lage, fanm ansent ka fè yo, men gen resèt m lage, fanm ansent pa ka fè yo. Nou tande sa m di w, pou tout moun ki t ap ekri m, mande m nimewo, nimewo telefòn mwen sou chanèl la. M te gen yon ti pwoblèm ki fè m pa t poste, men m pa bezwen di nou tout bagay nèt an jeneral. Moun ki te ekri avèk mwen ka konnen ti pwoblèm m te gen, m pa t poste, men m pa bezwen ba nou plis detay. E resèt sa m ap moutre nou la, resèt sa vrèman efikas. M gen apadou, m gen ze kana. E lè nou fè l rive a 500 abòne, n ap mande m konbyen ze kana n ap bezwen. Tout sa m wè nou, tout sa nou wè m mete yo, nou p ap bezwen tout sa. Tout apadou sa, nou p ap bezwen tout apadou a. Men tout lwil sa yo, n ap bezwen ladan yo. N ap bezwen pi fò ladan yo paske gen ladan yo se pou fiksyon, gen ladan yo se pou nou bat ansanm avèk sa m ap voye nou fè a. Men fòk nou fè videyo sa rive avèk 500 abòne, 500 like. Gen anpil moun ki vin sou chanèl la, yo abòne se vre. Yo pa menm fin gade videyo a. Sa yo te bezwen nan kòmansman videyo a, yo jwenn li, yo pa menm fin gade l menm. Videyo a. Yo pa menm fin gad videyo a. Yo abòne. Se vre men yo pa like videyo a. Se like la ki enpòtan pou mwen. Abòne, kòmante, like videyo a, pataje l sou tout gwoup WhatsApp ou, sou Facebook, sou Messenger. E sou Twitter nou p ap regrèt paske Malia Chala pote bon jan resèt natirèl pou nou. Se ban m gou pou m poste bèl videyo pou nou. Paske m gen videyo m te ka poste toujou. Men nou pa bay gwo pou m poste yo. Lè m ap fè videyo yo, m pa parèt ansanm avèk ba yo, m prezante nou engredyan yo. N ap gen bezwen m pa di nou al chache kèk pyès fèy san ke m pa montre nou fèy la. Sa pa, sa ka rann si w pa Ayiti, li ka difisil pou jwenn fèy yo. Men si w Ayiti, tout fèy yo fasil pou nou jwenn. Ou menm ki ta renmen konnen kisa ki kache nan videyo a, kòman pou nou prepare medikaman resèt sa, n ap kite kòmantè nou, n ap di. Men fòk videyo sa a rive avèk 500 like, 500 abòne. Epi lè sa, m ap kite kòman pou nou prepare l. Nanm nan te mèt te gen 10 an sou nou, te mèt te gen 20 an sou nou. Li ka sòti. Tout sa m pral site la yo, yon moun ki konsa, li pa byen regrèt kontakte m. Ou menm ki fè maladi epilepsi, maladi kriz de nè, kriz kadyak. Nou konn kriz kadyak la e youn, kriz de nè a se youn. Ou menm ki fè maladi pye yanm, ou menm ki fè maladi kansè nan pye, ou menm ki fè, kèlkeswa ou pran nan pyès, li pete pye a, ou pa bezwen regrèt kontakte m, m ap ba w solisyon. Nanm nan te mèt te kache kote l te ye nan do w l ap soti, te mèt te anba kè w l ap soti, kote l ye a l ap soti. Sa pa kont, sa pral depan de nanm ou genyen an. Paske tout nanm pa soti konsa. Gen nanm pou etire l sou yon moun, gon seri de bagay il fo ke w fè pou nanm nan soti. Fò w rale nanm, fò w fè resèt pou bay nanm nan manje devan dèyè jan l ye sou moun nan. Paske gen moun nanm nan nan kò l, nanm nan tèt anba. Tout remèd ou bay, nanm sa pa janm bwè l. Fò w bay remèd, fò w fè bagay pou w fè nanm nan vire tèt anlè, epi lè l bwè remèd yo, pou remèd la kontre ansanm avèk nanm nan pou l soti nan kò w. Videyo sa ap itil nou anpil. E nou pa bezwen regrèt. E nou banm degoutans tou. Malgre m te gen pwoblèm, men nou banm degoutans pou m poste. Paske nou pa ede moun vre. Nou vin sou chanèl la, nou konnen like la e li ki enpòtan pou moun nan, nou kòmante videyo a, nou pa bay videyo a like. Sa vle di, nou pa enterese de sa moun nan ap fè a. Epi se yon gwo sèvis m ap rann nou. Paske gen resèt m bay sou chanèl la la, gen moun k al fè yo, yo felisite m pou resèt yo. Malgre yo pa trete, men gen felisite m. Malgre gen moun nanm nan pa sou li lontan n fè resèt la, li jwenn gran gran soulajman. Li pa konn si l ap tounen ankò nan kò l, sa pral depan de jan w te pran nanm nan. Sa pral depan de jan w te pran nanm nan. Pa regrèt abòne avèk videyo a, kòmante, pataje l timoun, pataje l. Paske gen bagay ki dèyè toujou m ap pote pou nou, men se nou k pou ban m gou pou m pote l. Si nou pa ban m gou, m p ap ka fè anyen pou nou. E bagay nou wè, lè nou ekri m, mwen reponn nou byen rapid. Poukisa? Moun ki ap mande m nimewo m anba videyo yo, tout, si w te gade videyo yo, ou t ap jwenn nimewo telefòn mwen. Sèke w annik parèt sou chanèl la, ou wè videyo a, ou pa gade videyo a pou jwenn nimewo a. Men si w te gade videyo yo, ou t ap jwenn nimewo a nan chanèl la, paske m toujou make videyo. Ebyen ok timoun, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, se te Malia Chat, zanmi pa nou. M ap pote lòt bon ti resèt nou ka fè lakay nou pou nou amelyore kò nou jiskaske nou ka etire nanm nan. Babay, rete ak Jezi. Babay.